Mesye dam lasosyete, sa k pase? Gen 7 moun sou rezo sosyo a, m prèske pa wè moun sa yo sou rezo sosyo ankò. Kote yo? Yo sanble yo disparèt, ki kote y ale? Nimewo 1, Natacha Lafontant alyas Zizi, fanm foulay la, valè fanm sa ka bay foulay. Nimewo 2, Boss Ben, nou wè kiyès sa? Depi yo fè l, nou ka fè l tou. Depi lè yo fin maspinen Boss Ben sou rezo a, misye disparèt, nou pa wè l ankò non. Twazyèm moun nan se El Planto alyas La Planta. La Planta disparèt, nou pa tande pale de misye ankò. Kote misye kache? Katriyèm moun, se Tati Vovo, dèfwa l parèt, dèfwa l disparèt. Fanm dyòl bouyon an, sa k pa ka pale a? Èske nou la? M sou katriyèm, senkyèm moun nan se Manzè Kawòl, alyas Kawòl Black. Depi lè l fin atake moun Chili yo, m pa konn sa yo fè dèyè l, li disparèt. Tèt chaje! Èske nou vle, èske nou vle pou m ba nou sizyèm nan? Sizyèm moun nan se Widiana. Pasèt gason! Kòman m fè nan lis Baltaza, m pa wè Widiana? Ki kote Widiana kache? Setyèm moun nan, ouswa dènye moun nan, se Lion, ansyen nèg Fednaelle. M konn Fedlame yo pral joure m, m ap joure nou tou wi. Ebyen, si nou bezwen lòt lis la, fè m konnen nan kòmantè a. Epi m ap vin a lòt lis la dan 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 pou nou, nou pa ka fè moun.